Se yon enfòmasyon n te bezwen nan men w. E yon valiz nou te gen ki tonbe la. Jodi a n vin chache l ke nou pa wè l pandansetan ke se la nou te voye l. Nou pa konn kijan ou ka ede nou, ki enfòmasyon ou ka ba nou. Ebyen, m trè kontan, nou salye m, n ap mande m enfòmasyon. Men, je m pa wè bagay konsa. M pa wè moun ki te pran valiz, m pa wè ki lè valiz te tonbe. Konn sa m vle di w? E la nou te voye la. Non, e la n te voye valiz la, m kwè ke se la. Se la ki. La nou te vin kote w, nou te chache, nou chache, nou pa jwenn li, nou di pa la wè w, nou pa kounya konn pa la wè w. Obliga fò nou pale ansanm avè w pou n konnen ki. Pafwa, li kapab tonbe la. Men lò je m pa wè l. Men m pa ka di la m pa wè. Si m pa wè, m pa ka di. Ok. Mwen se mesye sa k pran l. Non, m kwè ke si e ou dirijan anndan la, kwakyèl bagay ki pou ta tonbe la, se ou menm pou ki ta bay li, pè. Men gen pafwa. Kisa n ap fè ke, kisa n ap fè? E, kòm nou wè ke se yon granmoun ou ye, pwochèn fwa ke m kwè ke fò ta di nou. Wi, kòman? Ebyen, jan nou pale a, nou pale byen. Fò ta di nou men sa k pase, men sa k pa pase. Nou pale byen. Men pafwa, ou kapab gen kay ou, yo antre sou ou, yo pran sa ou genyen, epi ou tou pre a. Se menm jan tou m kapab la, m gen la sou responsab mwen, gon bagay ki ka tonbe la m ka pa wè. Anben ok, m kwè ke si nou retounen la, pwochèn fwa, w ap jwenn yon enfòmasyon. Gen yon moun ki ta di nou e nan men w li ye, w ap gen anpil pwoblèm ansanm avè nou. Enben, enfòmasyon moun kapab di, poutèt mwen m pa janm fè sa k pa sa. Nan pozisyon m rive a, m pap janm ka fè bagay ki pa sa. Anben, sa n ap fè, m ap fè. Men, talè, anplis tou, ou ka met tèt ou a lòt tandans tou. Ebyen, m kapab swiv. Swiv pou wè. Ka swiv, si pa egzanp, m pran enstriksyon, m ap fè nou rekonèt. Ok. M kwè ke frè, kwakyèl moun ou ta tande e nan men l li ye, fè nou konnen, bat pou ta jwenn foto moun nan epi pandan se tan pou nou menm pou n ka al a rechèch li paske sa k ladan an nou poko ka di w li kounya nou konnen ke ou ka sèvi nou. Menm ou menm tou depi w jwenn li ou gon bagay kanmenm nan men w, ou gon aksyon pou kenbe nan men nou kanmenm. M ap mennen tout enfòmasyon. Depi m jwenn enfòmasyon m ap fè nou rekonèt. Men kounye a m pa ka di nou kiyès ki fè l, kiyès ki pa fè l, poutèt m pa kwè. Wi, bagay la tonbe nòmal, men mwen m pa t tande. Nan pozisyon m te ye a, jan nou di la, Daniel, la a, e mwen ki responsab. Men, gen de pafwa, je kapab wè, wi men, si je wè, bouch pa ka pe. Petèt si m te wè, epi nou te fè m enfòmasyon nou sa li m ye, m t ap di se e misye sa k pran m. E misye sa k pran m. M t ap di mesye chache, chache, chache pou l al chache. Anben ok pè a. Ok. M ta swete ke, m ta swete ke e pa manti w ap ba nou. Nou priye Bondye pou nou sèvi jan n ap sèvi a, poutèt nou te leve. Ok. Ya, non, e paske e grandon zòn nan e ou konnen ke nou pa ka parèt sou nenpòt jan, men si e t on ti jèn parèy nou, nou te ka parèt nou just Nou leve la, just rale sou li, nou pa ta pral nan poze l kesyon. Mwen wè se timoun lakou plen til nou ye, nou pa bezwen di m anyen, m wè nou byen leve, m wè nou timoun rilaks nou ye, nòmal, men m ap mennen tout enfòmasyon. Anben ok, mèsi anpil pè a. Ok pè a. Ok, ya. M pa gen kontwòl bòs la la menm non. M pral rele nèg mwen yo la pou m voye kote bòs la donk m pa pran nouvèl misye, m rele l sou telefòn m pa ka jwenn li, m pa konn sa k pase. MD Blo! Bòs la! Avanse! Se mwen. M pral voye nou pou yon misyon mwen la donk m pa gen kontwòl bòs la. Wi, ok. M gen yon misyon m rele l nan telefòn m pa tande l. Ebyen bòs la e bagay cho li ye bòs la. Sak genyen menm? Di nou. M pral voye nou kot misye. Pa gen pwoblèm non patwon. Ann fon chanjman. Ok. Ok, bòs la. Ou alèz ou menm? Ou full? Wi, wi. Toujou, toujou sou sa. Ok. Ok, mesye anfòm. Bay sèvis. Ebyen ok, bòs la. Nou prale, n ap vini, n ap rele w. Nenpòt sa k tonbe, n ap fè w konnen, bòs la. N ap pran misyon n ale w menm. Ey, lè aksyon fin fèt, ki bagay moto a pa. Ok. Fò n pale patwon an pou l chanje bagay sa, wi. Wi, moto a merite chanje, monchè. Fò n pale patwon an, paske gen aksyon fin fèt, fò w fèt rapid. M pa tande nou menm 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 non, degaje nou mesye, pase kòb bòs la lan menm, e kòb nou lan men nou, degaje nou mesye pou nou mete nou lan lari mesye pou nou konn sa nap fè mesye pou nou ka chaje kòb bòs la bay mesye. Ok, nou lan wout? Anben ok, map tann nou kounya mesye. Ok. Dyab! M santi m bouke avèk nèg yo la, m pa ka konprann anyen de nèg yo la menm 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 non. Depi avan yè kòb la nan men nèg yo m pa wè nèg yo menm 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 mesye. Ale, si w konnen m la, m poze nan baz la la. E lari m pral pran la, e sa m ap souffle tèt mwen la epi m pran lari yon fwa wi. Bòs la pa janm rele w toujou? Bòs la rele m, men lari m pral pran, m fè lari. Enben, pa gen pwoblèm. Ou rele bòs la bay men ti travay mwen menm, fò w rele bòs ou a. Ou met bagay ou sou ou, ou met bagay ou sou ou. Mwen menm pa janm mache san bagay la menm. Pa gen cho, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Pa ka twò cho konsa. Poze w. Dat sa moun nan mete w sou yon bagay ou pa janm travay menm epi menm benyen lajan menm. Gade Lady. Lady, wè l ap pran devan, mwen pa pran. Sa k gen la chèf? Bòs la pa la non frè, sa k gen la mesye? Yo, bòs pa m nan voye m kote l la, l di m li gon bagay pou m jwenn nan men l la. Ok, ok. Li bezwen konn sa k pase li di l la. Men bòs la pa t rele patwon pou l te konnen si l pa t la? Bon m pa konnen, li di m voye li nik voye m la, m pa konnen anyen, men fò m konnen sa k pase paske patwon an di m pa antre san di l la la. E fò nou ta jwenn bon repons wi. Anben m pa konn sa m ap fè pou nou, anben m ap rele madanm nan pou nou mesye. Anben rele l rapid menm, rele l rapid. Madan patwon! Men gen moun vin kote w la wi. Fò m konn sa k pase, di l la pa ka. Madan patwon an menm. Sa k gen la menm kaka tout bèt. Ou konnen nou poze la madan patwon. Men sa k pase la, m mande mesye la, sa k gen la menm. Bon m tande pou patwon yo vin mande la, m pa konn sa k pase, pa la nèg yo pou konnen. Sa k gen la menm mesye? Madan patwon, kòman w ye? M anfòm wi, sa k gen? Patwon te voye m kote nou la wi, paske l te di konsa l soti deyò lontan, l poko ka jwenn di la, sa k pase menm? Fon ti avanse. Ebyen, patwon an pa la non, li sòti. Men fò m konnen, paske patwon an di m pa antre san li. Patwon an pa la, li sòti jis epi gen yon moun ki te rele l pou yon dil epi l sòti, li pa la. Ebyen, mwen m pa konnen, patwon an di m pa antre san li. Di l rele patwon an pou patwon an konn sa k pase de dil la paske l pa ka tann ankò. E nou bezwen rezilta, nou pa nan soti dèyè pou granmèsi non. Non, patwon an jis konn nimewo patwon an, l ap jis rele l epi pou yo negosye. Ebyen, m ta swete tout bagay fèt nòmal tande. Tout bagay ta sipoze fèt nòmal tande madan patwon. Paske bagay yo pa konsa, dil pa fèt konsa madan patwon. Enben tèt frèt, bòs la pa la, tèt frèt, bòs la pa la men. Pa gen pwoblèm madan patwon. Enben ou mèt di l retounen nou retounen nou pap vin pou jwèt. Ok. Enben n ap tann ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Fò patwon an chanje moto sa ba nou wi menn. Ki bagay sa hein? Chanje moto a ba nou wi. Oh, sa k ap fèt la mesye? A ba nou bòs la, nou. M pa konprann nou menm, menm, menm non, mesye. Depi avan yè, mesye, m lage a yon bagay nan men nou, mesye, nou pa janm di m anyen, mesye, depi nou chita lakay nou. Nou fin rive, mesye, m pa konprann nou, fè m konprann. Depi nèg gen kòb nan men yo, bòs la, ou konn tout bagay bèl, nou nèg bòs la. Konnen bòs la, jodi a e dimanch ki ye bòs la, ou met bagay nan men nou bòs la, fò nou fre. Fò nou byen pase l. Fò nou byen pase l, fò nou pran fòm, fò nou tout bagay nèt bòs la. Nou renmen sou bòs la. M ta swete pou nou toujou kontinye travay, mesye. W ap ban m bon sèvis, bòs la. Ban m sèvis, epi m ap ba nou sèvis. On bòs ret on bòs, bòs la. M renmen w anpil, bòs la. Ok, ou konn sa ki misyon nou gen la jodi a la? Ok, bòs la. Jodi a la, nou gon misyon pou nou pran lari a jodi a pou n al chache dil bòs la ba nou. Ok? Pa gen pwoblèm. Bòs la kòb li, menm ke kòb la, m konnen kòb la twò piti, se vre. E m bezwen pou m rele bòs la la tou pou m di l kòb la twò piti. Konprann? Antoulèka, pran lari pou nou konnen sa, si n ap jwenn li, si nou p ap jwenn li, pou m konnen. Paske pou m ka rele bòs la, pou m di bòs la kòb la twò piti. A vous autres, wi, bòs la. Pa gen, pa gen pa antre. Depi w pale avè nou, tout bagay beni. Pou nou ka jwenn bon sèvis. Tout travay ou ap mache. Wè sa, bòs la, ou pa janm kite l san kòb, m renmen sa. Ak sa, m moute anpil moun! Menm senatè, prezidan, tout moun nèt pase la. Depi m prale sa, m di sa e lajan bòs la l ye. M renmen sa. Wi, sa va, sa va manke a bon. Antoulèka, misyon nou, emisyon nou, emisyon nou lari li jodi a, mesye. Degaje nou pou nou pran lari, pou n al chache dil bòs la ban mwen pou m ba li. Epi, bon, menm ke dil la nou jwenn li, m pako ap ba li l, paske kòb la twò piti. Pa fò m met kòb la men nou, mesye. Travay ou ap mache, bòs la. Travay ou ap mache, bòs la. Konnen gen la frè a. Gen konbyen jou menn la anba kann sa la menn? Kilè Bondye ap delivre nou papa? Sa w genyen? A vle di ou bezwen kouri al pran lari kounya la? Ou wè nèg yo gentan kenbe nou deja, nèg a zam kenbe nou bagay. Se pa san nou nou pran a valiz sa nan men nou la pou nou soti nan mizè. Ou pa konnen si nou kouri al pran lari a kounya la, nèg yo ka kenbe nou yo pran valiz la nan men nou? Sa w konnen k gen la? Kisa k genyen? Bon, konbyen jou avèk rad sal sa sou mwen menn, m pa janm ka pran lari menn, e m grangou menn. Ou grangou, manje kann, ou pa wè kann m ap manje, ti kann sa byen bon. Fomi ap mòde m menn. Manje kann nan. Ki bò kase kann sa menn? La m kase, m gon moso la. Ou gon moso la? A m pa fin renmen l, ban m pran yon lòt. M pran lòt la. Ban m pran yon lòt menn. Oh oh. Pran son moso, pran son moso, oh oh. Kyèt menn. Grangou a. Kyèt! N ap di ke nou nan kann sa nèt. Monchè, mizè, mizè pa fini non papa pou mwen. N ap sot nan mizè kanmenm monchè, w pa byen fè, n ap sot nan mizè. N ap sot nan mizè. Bon men tout bagay nou nan men nou deja. Ala e san nou pou n byen pran la. Pou nou konn sa n ap fè paske nou pa ka pran lari avè l nenpòt ki jan. E m anvi pran lari menn, paske gade rad sa chire sou mwen gade. Ki jan w anvi pran lari a? Jan w ap plenyen la, ou gèlè anvi. Gade fomi menn, fomi. A, ranje kò w monchè. Fomi menn. Ou gèlè bezwen al pran lari kounya konsa bagay la la pou yo pran l nan men nou menn. Apa pou nou ta fin rive, pou nou ta fin rive kounya konsa la, e Bondye k voye sa pou nou, aprè sa kounya moun al pran lari la, pou yo repran l nan men nou ankò. Men Bondye voye l pou nou, men lapli ap bat nou la, solèy ap bat nou la menn. Ah monchè men. Monchè ou grangou manje kann nan. Moun nou pa wè moun pase la menm non menn. E a bon rak kann nou rete la pase mizè menn. Poutèt on valiz ki nan men nou menn. Sa sa fè bandi pran l nan men nou an sinon lapolis pran l nan men nou menn. Pou n ka soti nan sa n ye a la. Ou gèlè pa konn sa k nan valiz la. Si m te konnen. Ou konn sa k nan valiz la w ap di sa menn. Kèt men Woodley menn. Kò m ap grate menn. Mwen jan w ap fè ba yo la papa, w ap fè yon jan pou nou al pran lari pou nou pèdi ni sak ni krab, mwen m p ap pèdi ni sak ni krab non. W ap pran lari pou kò w, pran lari pou kò w. Mwen m mete anba kann nan papa. Mwen menm bagay sa nan lari a paske mwen menm kò m ap grate menm bagay. Pa ka rete la menm. M di w pa ale papa, sa kote misye pral la menm? Kite m fon rive deyò a menm, gad jan m ap gade swe se li dlo pou m benyen menm. Pa ale papa. Ah monchè men, ann ale non men, ann ale men, ann ale non men. Wè wè pran lari a kounya la nèg yo jwenn nou yo pran valiz la nan men nou, li pa bon pou nou. Mwen si w ap pran lari a mèt pran lari a pou kò w, mwen m pa avè w. Mwen ben ok men m ap fon ti dòmi la ankò papa paske santi m pa bon menm. Nenpòt sa n jwenn, tou pase sou fyèl li. Tou pase sou fyèl li. Kòm ou pral mouri, m ap kòmanse ranje ti grèf la pou ou, ou wè moun ou pa konn. E ki w ap pral la Lady? Di m ki la w ap fè la? La w ap fè? M ta renmen konn kiyès ou ye wi. M ta renmen konn kiyès ou ye, pale m de ou. Fè lari n ap mande m kesyon pou e. Sa w ap eksplikasyon de ou? Mwen ap swiv, mwen ap swiv. Monchè, m pa ka swiv. Men Di m non, kijan w rele menm? Nan ki baz ou fonksyone menm? Ak kiyès w ap travay? M ta renmen konnen. Fonksyone ak tèt mwen. Pou kò w fè lari a, Ledi. Pou kò m fè lari, m pa fè lari a moun. Kijan w rele menm? Epi kanpe la, ou fè m fè twòp efò la. Kanpe la, m pa fann tèt ou la. A, ou menm nan men nou. Di m non. Kanpe la dwat! Sa n ta anvi fè? Oh oh. Ban m non w. Pa gon obliga w non. Ban m non w. Pa gon obliga w pou m ba nou non. Ban m non w. Ledi, ou konn sa fè m pa plat tèt ou la, poze w tande. Manzè bon wi Ledi. Ledi, desann zam ou Ledi. Desann zam nan non. Kaka la. Fè kaka, fè kaka. Vini, ban m respè a Ledi. On fwa l ye wi. Kijan w rele? Liliana. Hein? Liliana. Ledi, kijan lari w fè? Di m non. Tout lari, tout lari fè. Tout bagay nèt. Enben Ledi, ou rantre nan baz la. Oh, poukisa? Di m non. Nou menm nou brase pran bòs, nou fè lari, nou menm nou brase, nou gon dil la ki tonbe la Ledi, nou bezwen, nou bezwen. On dil, dil je wouj li ye, Ou fin di nou sa w ka fè, epi n ap ba w ti bagay yo. Pil dlo koko a. M pa fè bagay bèk atè non mwen menm. Bon bagay mwen fè mwen menm. Oh, sa Ledi a. Mwen se Christelle. Ouf, ouf. Ke Liliana, ke Liliana. Apre sa menm, sa pase nan men nou menm. Kòm nou t ap kontinye wout la, n ap fè l la. Ann fè lari, m pral brase lari a la. Mesye, bagay sa pa ban mwen menm non mezanmi. Chak jou m leve m al lekòl san manje, san bwè. Bon, m pap dekouraje, m ap kontinye m paske depi tèt pa koupe m pa gen lespwa nan chapo. On jou kanmenm, m ap ka manje. Demwazèl, vin pale silteplè. Se. Pale. Toujou w ap pase la, m toujou ap etone de ou, ou fè m plezi anpil. Gon bagay nan kè m pou ou, m ta renmen poze w li, m pa konn si l ap posib. Gon bagay nan kè w pou mwen? Si. M pa konn si l ap posib. Ou ka di m sa l ye? Sa k nan kè m pou ou an cheri, si m ret avè l nan panse m ak nan kè m li p ap bon pou mwen. Paske m pa renmen mouri, gade m m ap fini. Woy, pale cho mesye, m prese m bezwen al lakay mwen, bagay depi maten m deyò. Akòde m 2 minit cheri. Enben pale cho, pale cho, m prese. Ma fille, I love you. Woy, m pa bezwen resite powèm, ok m ale. Ma fille, byen aka, vin pale w cheri. Ou pa di m anyen ki serye, sa w ap di m yo pa enterese m. Ban m 2 minit cheri. Ebyen pale non, dat sa m ba w 2 minit, dat m kanpe la w t ap gentan di tout sa w ap di yo, men w la ap resite powèm. Cheri, m renmen w. Ou renmen m? Si. Sa w di renmen m nan, nan ki sans ou renmen m? Cheri, m renmen w pou mennaj mwen. Ou renmen m pou mennaj ou? Efektivman. Ki pwofesyon? Pwofesyon? Konstriksyon. E sa w fè la? Sa e patwon m, m jis pase kot patwon m. Sa e patwon m li ye. Patwon, patwon. Patwon m. Patwon ou di m ou fè konstriksyon. Sa se patwon konstriksyon? Efektivman cheri. Oh. Epi kòman fè se la nou poze nou konsa bò lari an? Epi zam kan, zam bò kote n. Kisa n ap regle la? N gon lòt wòl n ap regle? Pe la ti cheri. Wòl patwon an cheri. Sa k gen w ap gade m konsa mesye m gen dwa pou m pale wi. Patwon an cheri, men sa l ye. Nan moman an, si l ap travay li gen nan men l fòk li gen bagay ki pou jere l. An menm tan pou li fèt pou l gen de twa sòlda ap ba l sekirite. Patwon an tou an menm tan, patwon an pa kondwi, se yon moun ki kondwi pou li. Sa e kòmsi sekirite l li ye. Ok, sa w ap di m yo gentan pa enterese m ok, dayè jan w kanpe la m pa wè sanble ou pa ok, ou ka di m gen nivo? Oh, efektivman. M al lekòl, m tèmine etid mwen, m aprann metye, m al nan lekòl klasik, etsetera era, e m aprann lang. Ok, mwen m poko fè sa yo. Ou gentan fin fè l, mwen m poko fè l. Lè m fin fè sa yo, lè sa mwen m ma wè m gen mennaj. Eskize m, eskize m. Ok, ma belle, ma belle, akòde m, akòde m 2 minit. Cheri, vin pale w cheri. Ma belle chérie, vin met ajenou nan pye w baby. Baby! Ma chérie! Sa k pase w la konsa yo? Sa w gen? Patwon, demwazèl la bouye kè m. Madmwazèl la pase nan wout li, nou kanpe sou sèvis li men. Li bouye kè m patwon. Li bouye kè m. Sa k pou se Pa gen ankò. Ah, sa k gen ankò menn? Ale, m prale menn, m pa ka rete la menn. M pral ale menn. Ah, m di w pa ale. A pèsonn de wout de, pèsonn de, m pa ka rete nan kamera, m pa ka rete menm. Rad, gade rad chire sou mwen. M pral ale papa, m pral ale frè. M di w rete nou pale. M pral ale, m pral ale men, m pral ale, m pa ka rete papa. Wi, zanmi m nou ye, m di w m pral ale, kite m ale frè, m pa ka rete la. W ap kite, w ap kite m, w ap kite m nan. Se sa ou menm ki konnen frè, m ale, m ale frè. Retounen, retounen, retounen papa. M di w retounen papa. Anben ok, ale, ale. Ale, mwen m rete, rete m la, tande papa. Ou mèt ale ou menm. M p ap di l anyen. Kite l ale. Bèl bagay nèg yo a kwaze l nan lari a. Nèg yo te wè l avè m, valiz la pa nan men l kounya. Si nèg yo kwaze l nan lari a la, nèg yo pral bat li plis kounya, nèg yo pral mande l pou mwen. E lè sa l p ap ka di ki kote m ye. Nèg yo pral bat li nèt. M p ap di l anyen. M kite l ale. Mwen prezime m. Bondye konn doulè pitit li. Li voye ti valiz la ban mwen. A bagay sa k ladann lan la fò m byen pran san m. Si e vann m ka vann li pou m tou sot nan mizè, pou m tou sot nan mizè. Ok. Nan baz mwen la, ok. A menm sou lòd ou e ou k pou di sa pou m fè. Pa kanpe moun nan baz la la. Misye sanble timoun piti wi bòs la. Bòs sa e pa timoun piti. Lè w bezwen koze avèk fanm ou an, pran lari. E menm sou, menm ke w ta sou sèvis mwen, e ou pa ka koze avèk yon fanm. Misye pa respekte w bòs la. Patwon, ou wè fanm sa, m gade l kòm de zye nan tèt mwen, a chak fwa l ap pase la, sa fè m plezi anpil, li briye kè m. Ou pa konn kay li. Tout sa k nan pòch mwen nèt pou li wi patwon. E lè w deyò, e lè w deyò, men e pa sou bòs la. M voye w ale, ou pa sou sèvis mwen, m voye w ale, lè sa, w a swiv li, w al lakay li. Pa sou sèvis pa m nan la, ou pa gen dwa pou pale avèk fanm nan. Sa e pa mwen menm ki ta voye w al pale ansanm avè l, ok? Anben patwon, m mande w anpil eksiz, paske nan men, an menm tan patwon, si se pa ou menm mwen pa viv. Se ou k ban m tout sa k posib pou mwen. E se ou k vi m, tout bagay nèt, lajan, tout bagay, se ou m ap ka poze an fanm. Ou konn sa k genyen, si w te gentan vin la, lè w vin la, m te voye w sou sèvis, ou pa t ap jwenn ti dam nan pou kanpe l nan baz mwen la. Patwon an respè, non frè, non frè. Anben ok patwon. M mande w anpil eskiz, m met ajenou nan pye w. Ou patwon, ou ret on patwon. Chapo ba pou ou. Ou mèt leve. Anben ok patwon. Antoulèka, nou konnen jodi a nou gen sèvis lari. Ok? Pa gen pwoblèm patwon. Talè konsa m pral voye nou nan lari pou n al dèyè dil bòs la ban mwen pou mwen ba li epi pou nou jwenn kòb. E pa e bon sa k pase w? E paske w jwenn kòb ou met frechè sou ou ou ka kanpe fanm sou sèvis. Anben patwon, ou fòk m fre. Si w ban m kòb m manje lakay mwen bèl fòk m fre. Lè m fre, lè m. Apre sa pa kite erè sa pase w. Pa t pwoblèm patwon. Pa t pwoblèm. Ou redi twòp a bòs la wi frè m. Non, m pa la bòs la nan stil. Anben pa gen cho non frè m. Anben ok frè pa m. Bòs la yon frè l ye wi. Anben degaje nou pran lari nou mesye. Nou al dèyè kòb dil la, kòb bòs la. Degaje nou. Ey, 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 bon kijan bagay yo ye menm non men. Fò n chache menm. Bagay yo pa gen anyen menm ditou nan men. Ey men! Bagay yo, bagay yo matyavèl nèt wi menn. Shit! La m ap chache m pa janm ka jwenn anyen non men. M pa ka twouve anyen menn. Sa n ap bay bòs yo menm? M pa konn sa m ap di bòs la menm. M pa konn sa m ap di bòs la menm. Se konsa pou pase papa. Se leve men w anlè pou w wè bon bagay yo ye menm. Misyon bòs la nan men nou fò nou akonpli men bòs la chita ap tann nou lontan la wi. Mafya yo ap pase la, y ap met bagay la. Ou pa ka konn kote y ap mete l. Y ap mete l frè m. Shit man. Ou pa konn kote y ap mete l. Fò nou sa mesye ey ou wè la. Se la rezo a ka ye. Se ann ale, m di w de ann ale, li pa vle ale. Mwen mal kite frè m nan, se m gen rad chire sa sou mwen. Mwen pa chanje l, m poko konnen. Ale papa. La, la, la! Se la pay la ye menn. Se la nèg yo mete tout bagay yo nèt. An nou bay yon bwèt nan liy. Genlè se bal pou n pete. Genlè se bal. Genlè se bal pou n oblije pete pou n konnen kijan bagay yo ye. Mesye, mesye. Ah, nou chache mesye. Se la monchè, se sa pou n chache monchè.